pa dat fi a di m retann li la non mesye, m ap retann li, m pa janm ka wè l non Bondye. Kèt mesye. Piga m pran nan poto jodi a non menn. Sa se kaka mesye. Shit. Gade kote l ap sòti la menn. Ban m ba nou apèl ankò. M gen nenpòt 2 zèdtan kanpe la mesye. Ban m ba nou apèl ankò. Alo? Yes babe. Ah e pa dat m kanpe la ap tann ou la menn, ou fè m kanpe la menm. M gen nenpòt 2 zèdtan kanpe la m pa janm ka wè w. Ah ou te ka di m si w pap vini, ou te ka di m sa menm, m al lakay mwen menm, m gen lòt bagay pou m regle menm. Ah. Wi menm. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Yeah. Gade li mèt yon moto, li mèt yon moto menm, se yon moto. M ap fè yon ti chita, m ap fè yon ti chita tann ou epi ou ka rive sou mwen kounya. Dakò. Shit man. Ti baz, sak gen la? Sak gen la? Sa vle di men. Poze. Mwen poze to la men, m ap tann yon moun la men. M ap tann madanm mwen la men. Oh. Pa dat te di l mete m chita la men, l ap vini m pa janm wè l non men. Nou nan menm pwoblèm men. Sak pase? Yon ti fanm men depi maten men. Li mete m tann li la frè m pa janm wè l non men. E pa dat mwen chita anlè a vre non men, sa gen menm. Fon ti chita men. Ou genlè pran nan poto tou frè. Ah m pran nan poto men. M pa kwè fanm nan banm poto men. Yo men, yon nèg men, yon patnè m men, se yon ti fanm men. Se ti fanm nan tèlman dous men. Se manje ti fanm nan deja men, mwen beze manje l men. Men tout sa m fè men, m poko ka bon men. Sa fè m tou wè m nan sitiyasyon sa la wi men. Tèt chaje men, ebyen depi ou ka jwenn manje l frè m, e manje li pase. Medam yo pa pran se deyò a men, fò n balanse avè yo tou baz. Wi men, se ti fanm nan tèlman dous men, men mwen poste w la men. A palan de sa frè m, ou konnen mwen depi maten m nan lari men. Fò ou pa ka ban m yon minit men, pou m si m te ka eseye rele fanm nan men, ou pa yon minit men. Kèt, mwen m ba w yon minit nan men, m pa gen anpil non men. A pa gen pwoblèm monchè, mwen cho non frè m. Yo, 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 talè, talè. Ok. Sa nimewo madanm mwen men, kaka sa monchè men. Sa nimewo madanm mwen men. Yo, kote nimewo sa? Yo, ban m telefòn mwen! Ban m telefòn mwen! Kèt mesye, gade kaka mesye, shit! Misye pran telefòn nan. Bon. Kèt men. Madanm mwen k ap rele m sou telefòn nan men kèt mesye. Shit. Piga l te kite telefòn nan atè. Kèt mesye, m pèdi telefòn nan. Shit, kèt mesye. Shit men. Ah. Kèt mwen kwè m pa ta jwenn vòlè a menm. Ban m gade si m pa ta jwenn li mesye. Shit. Jezi! Se! Gad kote jènjan mete m mesye. Kot sou souflèt nèg la ban mwen mesye, misye manke rache figi mwen mesye. Ah! Kyèt! M pa pran souflèt la pou granmesi, m fout pran telefòn li an. Kounya la m pa wè kote l al jwenn telefòn pou l rele fanm nan. Lè fanm nan rele mwen k ap jwenn apèl la. Sa pran pòz li menm, m pa pran souflèt la pou granmesi. Ke, m pa gen pwoblèm, m pa met gason sou mwen. Kyèt men, misye manke rache souflèt mwen.